Nou se Centrale à Une. Bon, m ap di fèt Notre-Dame du Mont Carmel se yon randevou a ne pa rate chak ane. Pandan w di 5 ane a, mwen depi fèt Mon Kamèl ap fete, m kwè m toujou prezan. Avan m te gen responsablite kòm otorite, e pandan m vin gen responsablite kòm depite, e aprè m pa gen responsablite kòm depite. M ta ka di se yon fèt ki toujou drene yon pakèt moun ki sòti atravè peyi a. E si n ap gade ane sa a, nou kapab konstate manman Lavyèj toujou drene moun. Si n ap gade nan eta peyi a ye jounen jodi a, nan nivo ensekirite a tèlman wo, nan nivo, m ta kapab di, e povrete ki gen nan peyi a nan moman an, e w ap gade, paske si m ap gade ensekirite ki gen atravè peyi a, ou ta pran sou wout Titanyen, ou ta pran sou anba mòn Kabrit, si w ap pran sa k ap pase nan zòn Lyankou yo, ou ta ka di fèt la pa t ap gen moun. E malgre sa, nou kapab konstate gen moun k ap di fèt la pa gen anpil moun ane sa, menm te nan lari machin mwen ap pran blokis. Nou kapab konstate manman Lavyèj, kèlkeswa jan w vire l la, fèt manman Lavyèj pa janm pa drene moun. Nou kapab konstate pè a fè yon, ki t ap prezide a fè yon trè bèl mès. Nou kapab konstate tou majistra a te mete men avèk pè a pou fè yon trè bèl pakèt bèl bagay, dekorasyon, e penti, yon pakèt bagay. Kanmenm mwen m felisite yo pou gwo sakrifis, pou gwo efò yo fèt pou nou kapab genyen bèl fèt sa ane sa. Anpil moun pa t panse nou t ap jwenn bèl fèt sa pa rapò a eta peyi a, men kanmenm m ta ka di felisitasyon a yo menm paske nou rive fè yon bèl fèt, yon bèl mès pou nou ane sa. Bon, mwen m pa kwè se okouran yo pa okouran paske y ap viv nan peyi a tou. Yo tande, yo wè tout sa k ap pase. M ta ka di yo petèt gon yon tanperaman manfouben paske se yon moun ap gade. Se chak jou moun ap tande sou laprès, moun ap mouri agoch, moun ap mouri adwat, y ap kidnape moun agoch, y ap kidnape moun adwat pandan lavèy fèt Mon Kamèl la, m ap te swa nan vandredi ou samdi, m ap tande sa k pase nan Lyankou. Gon fèt Mon Kamèl nan Lyankou tou, m ap tande gen anviwon 7 moun ki mouri, kantite k blese agoch adwat. Tout sa yo pa pou moun konn Latibonit reprezante yon gwo pwa nan fèt Notre-Dame de Mont Carmel Sodo. Men si sa ap pase Lyankou, m ap mande m kote moun Latibonit ka vin nan fèt Sodo. Sa vle di, sou Titanyen, blokis ki genyen Kanaran, kote moun ka sòti sou lèl sa a pou vin Sodo. Men kanmenm, moun yo fè sakrifis pou yo vini. Leta ayisyen, leta k ap dirije peyi a, m pa benyen konn kiyès k ap dirije. Men si w ap dirije, se yon responsablite w pran, men gen de efò pou fè. Paske se taks popilasyon an, se taks pa m, taks pa w, taks pa l ki rive peye otorite yo. Fò w ta santi kè w touche w pou w ap dirije, w ap touche, ou yon pakèt privilèj epi pou sosyete a, pou pèp la ap viv nan sitiyasyon li ye la jounen jodi a. Mwen m panse mesaj mwen, se toujou lanse l avèk dirijan yo pou yo pran fòm kò yo. Lè w ap dirije, se yon responsablite w genyen. Se yon responsablite w genyen, anben fò w asime responsablite w pou w mete lòd nan peyi a paske sekirite m depan de responsab yo. Sekirite w depan de responsab yo. Men se tanzantan w ap tande jounalis viktim bò si, yo kidnape jounalis lòt bò, men yo ofon, men lanmen yo. Men èske sa, èske laprès ka tolere yon bagay konsa? Èske nou menm nan sosyete a, moun ki nan legliz, moun ki nan tout sektè nou ka viv nan yon sitiyasyon konsa? Fò gon desizyon k pran. Fò tout sektè atravè peyi a ini yo pou regwoupe yo an yon sèl fòs pou ke nou di pouvwa pouvwa an plas la, si l pa kapab, rale kò l bay yon moun ki kapab. Paske nan jan n ap viv la, nou pa kapab ankò, nou pa kapab kenbe ankò. Fèt Mon Kamèl toujou yon reyisit. Alò si n ap gade l, li kapab ale sou plizyè fòm. Men si n ap prale nan tèm pelerinaj, si n ap prale nan tèm manman lavyèj, nou kapab di gen dwa genyen kantite moun ki ta dwe la k pa la, e tout moun konstate rezon k fè pa gen kantite moun nan. Men si nou prale nan tèm aksyon k fèt, nan mete estrikti, lapolis te kontwole lari a, legliz la nou wè bèl bagay penti, nou wè bèl dekorasyon, m ta kab di tout sa yo respekte, sof pa rapò a ensekirite a, pa rapò a pwoblèm ekonomik la, nou kapab di se sa yo kapab di nou ki fè nou te gen mwens moun ane sa. M swete lane k ap vini pou ke leta an plas yo, si se yo menm ki la toujou, paske yo menm yo pwouve yo pa kapab. M pa kwè si y ap kontinye jan y ap kontinye a, yo ta dwe pran yon mwa anplis ankò. Men sa ka rive yo pran plis tou. Paske se manfouben yo ye, yo p ap fè efò pou mete lòd nan peyi a. Men sou sa, m ta swete ane pwochen, paske fòk Bondye di yon mo kanmenm. Bondye ap di yon mo, m pa konnen, Bondye konn fè mirak, li ka fè mirak, e m swete avan lontan ap gen yon mirak ki fèt pou n sot nan sitiyasyon n ye la jounen jodi. Lè ou di leta an plas, ou vle pale de kiyès? Men n ap pale de sa Ariel, sa Ariel ki premye minis peyi a, se li Se li k prezidan, se li k PM, se li k minis, se li k tout bagay. Se li k gen, se li k gen responsab, se li k gen chaj pou mete lòd nan peyi a. Bon, m pa bezwen konn lòd ki pi ba yo, m pa bezwen site yo. Moun ki an chèf la, se li k ap mennen sa k pi ba yo. Si li menm li pa kapab, enben lòt yo p ap janm kapab, lòt ki pi ba yo p ap janm kapab. Alò, pozisyon pa w, piske l pa kapab, se lage pye l, li ba l. Li menm li ta dwe pran konsyans de tèt li pou l pwouve ke l pa kapab. Twòp moun mouri nan peyi a, twòp moun kidnape nan peyi a, nan tout sektè, kit se nan legliz, kit se nan laprès, nan tout sektè nan peyi a, moun viktim twòp. Si m ap dirije yon bagay men m pa kapab, m pa gen lechwa non, se retire kò m, ba yon lòt moun ki kapab. Se sa l ye. Ou apa w jounalis la, w ap fè djòb la, si w wè w pa kapab, w ap kite l, kite yon lòt moun ki ka fè l fè l. Se yon bagay ki senp, se yon bagay ki klè. Nou se Central à Une.